Bonjou, bonjou tout moun, Missy J ansanm avèk nou. Kisa w genyen nan lavi w? Kisa w genyen kòm yon endikape nan lavi w ki fè moun ap imilye w, moun pa ba w valè, moun pa pran w pou moun? Edikasyon, lajan ke yo gen pase w paske yo pi byen kanpe pase w, y ap imilye w, y ap imilye w fè w santi ke w pa moun. Mwen vini pou m di w pran kouraj. Pran endikape w la kòm yon opòtinite, yon avantaj pou chanje lavi w, pou chanje sitiyasyon w. Wè kisa w kapab kòmanse fè, ki biznis ke w kapab kòmanse, ki klas ke w kapab kòmanse. Konnen, endikape ke w genyen an, se pa brenn ou kale pou sa. Menm si ke brenn ou pa ta fin pa fonksyone nan yon sans, ou kapab reyalize yon lòt bagay. Se pa paske l ap fasil, lavi pa janm fasil, men ou kapab fè yon chanjman. Chanje mindset ou pou kòmanse chanje mantalite w, monte moral ou pi wo ke pwoblèm ou yo. Pa rete ap dwèl nan pwoblèm ou yo, but wè se kisa ke w kapab kreye, ki chanjman ke w kapab kreye. Nan Jeremi premye, vèsè 4 a 5, Senyè a te di konsa, Depi avan w te nan vant manman w, li te gentan fè wout avè w. Li te gentan fè pwovizyon pou ou, li te gentan chwazi w. So se pa ou menm ki chwazi tèt ou pou vin sou latè. So se ke Letènèl te gentan gen w nan plan l. Li te gentan chwazi w depi avan ke ou te tonbe nan vant manman w. So pwoblèm ou yo, sikonstans ou yo, sa w wè w ye a, tanpèt ki nan lavi w la, gwo van k ap vante a, gen yon tan w ap chèche l ou pa p wè l. Li pa kapab rete la pou lontan. Li pa kapab rete la pou lontan, se fè Bondye w la konfyans epi tou pou avanse. Bondye te travèse pèp Izrayèl nan lanmè wouj, li travèse w lanmè wouj, ou pa konn konbyen lanmè wouj ke l travèse w deja. Li travèse w yo, li fè ènmi w yo wont. Li fann lanmè a an de deja, li ba w pase, so se viktwa an viktwa. Letènèl ap remete w kanpe devan ènmi w yo. Se rete nan volonte l, fè Bondye konfyans. Kòmanse pa chanje mantalite w pou w kapab chanje sikonstans ou yo. Menm san ke ki gen k ap koule nan venn mwen an, se menm san sa k ap koule nan venn pa w, se menm san k ap koule nan venn moun k ap meprize w yo, moun ki gen kòb yo, moun ki gen edikasyon anplis yo, k ap fè w wè ke w pa trav, k ap fè w konnen ke w pa moun nan. Se pou sa Jezi te vin mouri pou ou, san l koule nan venn nou deja. Se fè Bondye konfyans pou chanje sitiyasyon. Pa kite moun imilye w. Pa kite moun kondane w ke se Bondye sèlman ki gen dwa pou kondane w. Pa kite moun fè w santi ke w pa moun akoz de sikonstans ou yo. Letènèl te di konsa, yon pwofèt pa janm adore, yo pa janm adore yon pwofèt nan kote ke li sòti a. Li mèt se yon lòt kote Letènèl pral mete w kanpe pou l fè yo adore w. Menm moun sa yo k ap kritike w la, menm moun sa yo k ap fè w santi ke w pa moun, k ap montre w ke w pa moun, ke ou pa gen valè pou yo a, on tan se yo menm k ap vin bat bwavo pou ou lè Letènèl fè wout li ansanm avè w. Lè l retire w nan sa w ye a, lè l mete w kanpe ankò sou de pye w, se fè kè w kontan, rejwi. Meton ke sitiyasyon lavi a difisil, bagay yo kapab parèt nwa, men konnen, aprè fènwa fòk li jou kanmenm. Jou pa w yo pa depan de lòm, yo depan de Bondye. Se Bondye ki gen kontwòl sitiyasyon yo. Se li menm ki gen kontwòl lavi yo. Si ke depi nan vant, li te gentan t ap nouri w, li t ap pran swen w. So ti sikonstans ou yo, l ap fè wout ansanm avè w. L ap kontinye travèse w lanmè wouj ou wè k devan w lan. L ap kòmanse, l ap kontinye travèse w montay ou wè k ap ba w dlo nan zye a. Montay k ap fè w kriye, ki fè w pa kapab pran gwosè, y ap fè tout chanson sou ou a. Se rete nan volonte Bondye. Pran endikape ke w genyen an kòm yon opòtinite pou chanje sitiyasyon w. Se te Missy J avèk nou. Mèsi paske nou te rete tande m. Ban m yon thumbs up si sa m di yo fè sans pou ou. Fè kòmantè nan box anba. Subscribe sou chanèl la please. Share video avèk yon lòt moun. Mèsi paske nou te rete tande m. À la prochaine.